di, si yo ta lage w nan yon dezè, yo ba ou manje, yo ba w bwason, epi yo ba w dlo. Yo di w nan 3 bagay sa a, chwazi youn la, ladan l. Si w ta pran manje, w ap mouri ra, ou ta pran bwason, w ap mouri, men si w pran dlo, w ap viv pli. Lapè Bondye avè w. Èske w la? Paske avèk dlo a, ou ka dire anpil tan nan dezè a. Men avèk manje a, w ap dire yon ti kal tan. Donk, nou wè, anpil bagay sou latè enpòtan, men sa ki pli enpòtan pou Bondye, se lòske w tande la parole de Dieu e ou mete l an aplika. Gen moun ki konn ap sèvi mal. Li fè anpil bagay ki pa bon. Epi li di, m ap pote yon bèl ofrand ale, e konsa Bondye va fè m gras. Bondye beni w. Pa bliye, byeneme, Bondye gen tout bagay. Premyèman, konnen se Bondye ki kreye w. Sa w ap jwi yo, se li ki kreye yo pou ou menm. E pa ou menm ki kreye yo. Bondye bay lòm lentèlijans. Li kapab fè yo avanse pi rapid, li miltipliye yo, men ki pral ba w pwoblèm pi devan. W ap wè nan tan lontan, gen kèk maladi ki pa t egziste. Kansè, lòt maladi, san ke nou pa site tout lòt yo. Men alèd de teknoloji ki vin avanse, ebyen yo vin fè bagay yo atifisyèlman, m kapab di. Yon bèf, li fè yon pitit chak 9 mwa. Yo ka fè pitit, yo ka fè l fè pitit 2 fwa pandan ane a. Yo gen pwodui pou yo ba li, pou l fè pitit 2 fwa pandan ane a. Gen pwason w ap manje ki pa vrèman pwason vre. Se yon poud yo lage nan dlo a, li tounen pwason. Men pwason natirèl, sa Dye te kreye a, ebyen, se pa li menm ke w jwenn. Ou jwenn sa ki atifisyèl lan. E lè sa li ka pwodui anpil maladi nan ou menm. Donk, Dye, li vle ou menm menm. Sa w ap bay la li enpòtan. Poukisa li enpòtan? Paske aprè Dye fin kreye tout bagay, se ou menm li mete pou administre sa li kreye, sa l kreye yo. Yon fason pou ke travay la kapab kontinye se sa k fè Bondye bay lòm lentèlijans. Anpil fwa, e sa k fè lè Bondye ba w yon bagay, se pou jere l. Bondye ba w travay, li ba w kòb, gen moun ki milyonè ki tounen pòv. Yo pa gen anyen. Se pa Bondye ki fè yo sa. Poutèt kisa? Paske Bondye vle pou nou tout viv byen. Lapè Bondye avè w. Si Dye te vle nou viv mal, kisa l t ap fè? Li t ap sèlman kreye nou, mete nou sou tè a, l pa fè anyen ankò. Bondye beni w. Dye pa vle ou viv mal. Mwen menm, nan konpreyansyon m, nan jan m aji, nan jan m panse, m ka viv mal. Men pou Bondye, li pa kreye w pou viv mal. Lapè Bondye avè w. Menm jan tout moun la, anpil moun la, gen timoun. Avan timoun nan fèt, l achte kabann, l achte bibwon, l achte flòdè, l achte tout bagay timoun ap gen bezwen. Poukisa l fè sa? Li vle lè timoun nan vini, pou l kapab vrèman viv trè, trè byen. Malere yo gen anpil efò yo pa rive fè paske yo pa genyen. Men moun ki genyen an, avan timoun nan fèt, li fè chanm ni. Li fè chanm ni, li dekore chanm nan, li mete tout bagay timoun nan ap gen bezwen. Ata jwèt timoun nan gen pou l jwe, li fè l. Si timoun nan, lè l fèt, li wè l renmen mizik, li fè yon sal mizik pou li. Pou l kapab jwe. Li gen tout enstriman yo. Lè w rive, w ap di se yon òkès li gen, li genyen. Lapè Bondye avè w. Donk si lòm ki mechan, li konnen tout de jan de bagay sa yo pou l fè pou pitit li, se pa Bondye ki pa ta mete bon bagay pou nou menm. Lapè Bondye avè w. E m pa konn si nou fè notis pandan semèn nan. E gen yon, nou kapab di, Yon empresario ki tiye tèt li. Èske w la? E sa k fè lajan li konstwi, men li detwi plis ke li kòman? Lapè Bondye avè w. Lajan. Lajan konstwi, men li detwi plis ke li kon. Ou wè anpil moun k ap mouri la Ikrèn, se lajan wi. Si yo pa t gen kòb pou yo fè bonm, ebyen t ap gen mwens moun ki t ap mouri. Men avèk lajan yo genyen, yo fè gwo bagay pou yo tiye anpil moun. Donk, yo fè konnen mesye sa a, li gen yon sèl pitit, 14 an, jèn timoun. Li fè chanm espesyal pou li, bagay pou l jwe, eksetera. Bagay tèt chaje nèt. Men rive yon pwen, petèt kòb li dwe, empresa a kraze. E li gen anpil byen tou. E li rive yon pwen, li pa gen Kris nan lavi, li pa gen anyen. Ebyen, li pran zam, li tiye pitit gason an, ki gen 14 an, li ba l yon bal nan tèt. L al kot madanm li, li ba l pa l la. Epi lè l fin tiye rès yo, apre sa, li ba l tèt pa l la li menm. Èske w la, byeneme? Donk, e sa k fè Bib la di, pwojè ke Bondye gen pou ou, se pa pwojè ma, men se pwojè de lapè Bondye avè w. Men se si w asepte l. Donk, la li di, Sentsèn est une occasion de joie. Konsa tou, Sentsèn nan se yon okazyon pou nou youn rekonsilye avèk lòt. Bondye beni w. Sentsèn nan li se yon okazyon pou nou rekonsilye youn avèk lòt. Premyèman avèk Bondye, dezyèmman avèk frè ak sè nou yo. Bondye beni w. Si w pa rekonsilye avèk frè w, avèk sè w yo, kòman w kapab vini pou manje nan tab Mèt la? Paske nan Mèt lan pa gen divizyon, pa gen rayisab, pa gen gwo kè, pa gen ògèy, pa gen rankin. M ta renmen w konprann yon papa epi yon pitit. Yon vrè papa. Gen moun ki di èske gen fo papa? Nou di yon vrè papa, li panse avèk pitit li. Pito li pa manje pitit li man, pito li pase grangou, pitit la pa pase gran. M sonje yon jou m te Sendomeng, m al travay, gras a Dye nou pa janm pa gen manje nan kay la. Bondye toujou mete manje, men nan lè sa a, manje a fini e m poko gen kòb pou m al achte manje. Ni m pa gen espwa travay. Madanm nan kè l kontan nan nwit lan, men mwen menm m ap panse. M di, Senyè, demen si Dye ve, sa moun yo ap manje? Epi m fè yon priyè, m di, Senyè, fè wout pou mwen. Epi nan demen si Dye ve, m pran yon zouti, m met nan do m, mwen pa, m pati. Lè m rive yon kote, mwen ap mete yon blòk, m kanpe. E yo te gen moun ki te deja gen randevou pou yo vin travay. Yo annik parèt, yo antre nan travay. Mwen, kòm m pa t gen randevou, m ap tann kilè pou yo di m travay. Epi, mèt travay la di, e ou menm, ou kanpe ou p ap travay? M di wi. Li di, enben, antre la non. Epi m pap, pap, m pran nivo m, m mete grenn blòk mwen, epi m kòmanse travay. Epi vè zòn uitè, nevè, e kafe yo bay, tout moun fè yon ti deskansa pou al bwè kafe. Epi m rele mesye a sou kote, m di, m pa gen anyen nan kay la non, ou ka prete m 500 peso? Li di pa gen pwoblèm. Men byeneme, m antre nan travay la, m travay ak ray. Blòk m gentan mete pandan nevè a, monchè anpil blòk m gentan mete. Èske w la byeneme? E misye di m pa gen pwoblèm. Misye rale 500 peso li prete m. M pa menm al bwè kafe menm. M kouri lakay la tou dwat, paske l pa t tèlman lwen. Epi m di madanm, men 500 peso al fè mache. Epi m santi kè m kontan, m santi m delivre, epi m tounen al tra, lapè Bondye avè w. Donk yon papa ki gen yon pitit, li sansib anpil pou pitit li. Anpil fwa, papa konn kale pitit la. Si l pa pran prekosyon, l ka menm rive tiye l. Ou panse rayi l rayi l? Renmen l renmen l. Rayi fè l bat li. E sa k fè Bib la di, Bondye chatiye pitit li ren. Si w wè Bondye ap chatiye w, tout sa w fè, Bondye rekòmande w. Paske l ren, li renmen w. Èske w la? Donk, yon papa toujou vle bon bagay pou pitit li. Ebyen, Bondye li menm, ki se vrè papa a, ki se papa pa ekselan, li vle bon bagay pou nou chak ki la. Ebyen, sa l gen nan kè l yo, li ta renmen ou genyen yo tou. Yo toujou di pitit tig se tig. Lapè Bondye avè w. Sa l ye a, li ta renmen pitit la konsa tou. Ou pa wè lè yon nèg k ap bwè tafya, li aprann timoun nan mete kepi l sou ko, epi pantalon pa l la sou dèyè, li fè pitit la met pa l la sou dèyè, epi l ap mache, li fè pitit la menm jan a. W ap wè yon nèg ki vrèman dye, pitit pa l la, ou wè cheve l long. Li p ap koupe cheve pitit gason l nan. Li kite l trè ras papa l, epi l pran kot papa l. Bondye tou li vle pou nou pran kote, bò ko. Bondye pa janm rayi pèsonn. Dye vle tout moun sove. Donk si ou menm ou reyalize ou gen rankin, jalouzi, ipokrizi, ou pa ka rekonsilye, ou pa ka mande padon, ebyen kisa? Sèke ou pa pitit Bondye. Ou bezwen chèche konnen la volonté de Dieu. Paske la Sainte Cène nous invite à la réconciliation avec Dieu. Le pardon. Ou bezwen aprann padone. La Sainte Cène nous invite à la réconciliation et au pardon. Gen pawòl ki konn di nan kèk asanble, paske yo mal konprann li, yo fè l fè yon doktrin. Ou wè sa pawòl la di la? Si w ap pote ofrann ou a vini. M ta renmen w konprann wi, se pa ou menm non ki gen avèk moun nan. Reli vèsè a mwen, paske anpil moun mal konprann vèsè a, yo mal entèprete l. Reli l mwen, Matye chapit 5 lan, vèsè 23, 24 la. Tande byen, legliz, ouvri zòrèy ou pou tande. Se pa ou menm ki gen avèk moun nan. Tande byen sa vèsè a pral di a, pou w ka konprann. Ann ale, Matye chapitre 5, vèsè 23 a 24. Tande byen, tande byen. Ou mèt li yon ti jan pi fò. Konsa, si lè w ap mete ofrann ou sou lotèl la bay Bondye, epi antan ou la devan lotèl la, ou sonje ou fè frè ou yon kichòy, ou sonje frè ou gen yon kichòy kont ou, men sa pou ou fè, kite ofrann la devan lotèl la, ale byen ak frè ou la avan. Apre sa, w a tounen vin bay Bondye ofrann ou an. Lapè Bondye avè w. Ou wè kilè ofrann nan agreyab? Li di pandan w ap vin bay ofrann nan sou lotèl la, si w sonje frè w la te gen yon bagay kont ou menm, e pa sa l di? Bondye beni w. E pa sa vèsè a di la? On moun di l mwen nan asanble a. Sa l di? Ann ale, kòman? Pandan. E pa nou pa pale, nou mèt pale wi. Sa l di? Pandan w ap vin bay ofrann nan, si w sonje frè w la gen yon kichòy kont ou, kite ofrann nan al mete byen avè l. Yes. Egzakteman. Kite ofrann nan, epi al rekonsilye avèk frè a, epi aprè wa retounen vin bay ofrann nan. Èske l di pa bay ofrann nan? Bondye beni w. Si m di sa, èske m di legliz la pa bay ofrann? Pa bay dim? Pa fè anyen? Non. Men si ou ta gen ofrann, li mèt 1 milyon reyais. Ou mèt kite kòb ou nan men w. Ale rekonsilye avèk moun nan, epi aprè w ap retounen pot milyon an vi. Poutèt kisa? Paske milyon an, li itil, men ou pi itil ke mi. Lapè Bondye avè w. Ou pi enpòtan ke milyon an. Ou la byeneme? Ou pi enpòtan ke milyon an. E pa milyon an ki enpòtan. Devan je Bondye, se ou ki enpòtan paske se ou k bay milyon an, e pa milyon an k bay ou. Lapè Bondye avè w. M kwè tout moun konnen istwa sa a, kote yo mete yon pil bagay pou moun pase pran, epi espesyalman jèn fi yo, yo pase, gen yo pran bijou, yo pran lò, yo pran anpil bagay, dyaman, bagay ki koute chè. Yo ale, men gen youn ladan l ki di m pa wè anyen la pou m pran. Moun yo sezi, men kòman fè w pa wè anyen pou pran, gen anpil, e genyen, tank y ap pran, w ap me, lapè Bondye avè w. Li di m pa wè anyen la pou m pran. Yo di, men sa k pase? Yo di, non, se wa m bezwen. Lapè Bondye avè w. Yes. E sa k fè, Jezikri di, chèche premyèman wayòm Bondye, jistis Bondye, mennen yon vi apa. Epi apre, w ap jwenn tout lòt bagay yo. Nan Jan ankò, li di ke se pa ou menm ki chwazi m, men se mwen ki chwazi w. Mwen mete w apa, mwen etabli w pou ale, pou pote kisa? Fwi. E pou fwi a demere pou l donnen. E koulye a lè w va mande m yon bagay ou va, lapè Bondye avè w. E m sonje gen yon frè ki t ap di sa, jodi a yo mal anseye levanjil la, yo di w mèt vini w ap tou rich. Non. Se pou travay. E sa k fè tout moun ta dwe anvi travay. Yo pa ta dwe achte w pou travay. Paske lè w travay se pou w l bon. Bondye beni w. Sou tout fòm. E pa vre? Espirityèlman, materyèlman, fizikman, moralman, sou tout fòm, lè w travay se pou w l bon. Maten an, m ka deside sa m vle manje. Bondye beni w. Paske m travay, m genyen. Tankou m t ap di a madanm mwen yèswa, m di kèt, jodi a m ta renmen manje yon ti pòmdetè avèk vyann epi salad. Paske m manje diri a twòp. Bondye beni w. M sou, chak jou e diri, menm nan nwit yo ban m diri a. Ou la byeneme, m bouke avèk diri a, pafwa bouch mwen rak avèk diri an. M di men lè m vin lakay mwen, m pa nan diri ankò. Semèn pase a m te manje yon bannann avèk vyann salad. Konprann? Lòt jou m te manje yon yanm. M di jodi a, se yon pòmdetè, konprann, byen prepare, konprann, yon vyann fri. E pa fri nan chodyè non, nan fou. Li pase nan fou a. Vyann sa rete bon. Ou mete bon ti sèl ladan l. Oh! Ah monchè! Epi w ap pase kouto, w ap manje. Konprann, yon bon salad byen klere. Epi aprè w pran yon bon ji kole, ou di mèsi Senyè. Bondye beni w. Èske w la? Donk, Bondye vle nou viv trè, trè byen. E kilè n ap viv byen? Se lè nou youn alèz avèk lòt, byeneme. Mesye yo konnen sa, medam yo konnen sa. Lòske yo fè kè mari yo, madanm yo kontan, sa k pase? Yo santi yo alèz, y ap fete, yo byen. Men lè gen yon ti bouch pa gou nan fwaye yo, ba yo tèt an, epi menm timoun yo pran anpil kou tou wi. Èske papa w? Paske gen pwo, men lè w pa gen pwoblèm, Dodo, tititit papa, dodo, ba yo bon, paske gen vi. Bondye beni w. Se sa k fè, maten an, nou youn bezwen rekonsilye avèk lòt. Gwoup yo, youn rekonsilye avèk lòt, dam yo, òm yo, timoun yo, pastè yo, predikatè yo, dyak yo, misyonè, evanjelis yo. Youn bezwen mizisyen yo, youn rekonsilye avèk jèn yo, timoun yo, youn rekonsilye avèk lòt. Asanble a bezwen rekonsilye youn avèk lòt. Si ou pa renmen frè w la, kòman ou kapab di ou pa renmen bon, ou renmen bon, ou renmen Bondye? W ap bay manti. E sa k fè isi an, nou di Bondye mèsi paske sot li lekti an nan Actes des Apôtres, kote kòman pou nou viv. E sesi se sa n ap goumen isi an, pou nou viv jan Bondye mande l la, pou nou kapab beni, pou gerizon kapab fèt nan mitan nou. Men pou sa fèt, an nou youn rekonsilye avèk lòt. An nou youn pa kraze lòt. An nou youn pa imilye lòt. Paske nou nan je Bondye, nou tout gen valè. M sonje, e m te gen yon ti bagay ki te pase, mwen menm avèk yon sèvant, epi m dòmi. Men sèvant lan, li gen anpil. Li gen anpil lajan. Li gen anpil lajan, mwen m pa gen lajan. Epi, nou te tonbe nan yon ti pawòl, epi m dòmi, yo di m pou m al di l, ni li menm, ni mwen menm, n ap travay pou Menm mèt. Menm kote a m ekri l, m di l sa, li ri, m di non, bagay serye. Pa gen youn la ki plis pase lòt. Moun ki ta plis lan, se moun ki ta pi imilye l la. Bondye beni w. Paske kisa Bib la di? Li di si w ta vle gran nan peyi wayòm Bondye a, ou dwe pi pi, lapè Bondye avè w. Ou dwe sèvi lòt yo. Jezikri di, m pa vini pou moun sèvi m, men m vini pou m sèvi. E sa k fè nou menm n ap fè anpil efò pou nou sèvi. E m di w sa, si w ta gen lakay ou sal, ou pa rele m poutèt tan, ann di tan, men se pa pou anyen ankò. Ou ka di m, Pastè Andrenò, frè Andrenò, mi kay la sal la pou m vin ba w yon kout men, m ap kontan pou m ale. Lapè Bondye avè w. Petèt fot de tan, jan bagay yo ye, gen bagay, gen bonte ou pa ka wè, gen aksyon ki pa ka fèt. Men, lòske nou te gen tan, nou te konn fè yo. Bondye beni w. Lòske m te ann Ayiti, m pa t janm gen tan lakay mwen. Se al lopital avèk timoun. Gen yon kote k rele Mari Madlèn, petèt gen moun la k ka konnen l. Se leve 4 è di maten, al kenbe plas Marima, Marima, e pa pou fanmi m, pou frè m non, pou lòt moun. Donk, Dye vle nou viv byen youn ak lòt. E ou wè kilè w alèz, kilè w santi w ap viv, se lè w alèz avèk frè w la, avèk sè w la. Lè sa w ap viv. Men dèke w wè ou pa alèz avèk frè w la, avèk sè w la, ou p ap viv. M di Bondye mèsi. M toujou vle viv avèk frè m, avèk sè m. Sa k fè m toujou anfòm. M toujou gen bon sante. Lapè Bondye avè w. An nou viv byen. Si Labib mande pou rekonsilye, pou padone, se paske gen pwo. Ou prè pou fè sa? E lè w fin fè sa, w ap vin manje la, ou santi w alèz. Bondye beni w. Kè w lib. Ou santi w ap viv. E lè w ap viv konsa, ou toujou ap souri. Ou pa mare pli w pou vye tansyon, vye sik, vye maladi. Konprann? Rantre nan. Menm lè w te gen 90 an, ou se yon timoun ki gen 25 an. Bondye beni w. Ou wè lè w ap ri, sa yo yo ale. Ou konn wè figi, bon, kòm m pa gen moun brezilyen la. Ou konn wè brezilyen yo kòmanse, m wè sa fè konsa wè. Li tòde, li kòde. Bondye beni w. Ou wè m di sa? E la, e kòmanse la. Ou wè l kòde, l vire, l double. Yes, non li pa la non. Bondye beni w. Èske w la byeneme? Men lè w ap souri, souri w ap reti. Gen moun ki peye gwo kòb pou bagay sa a wi. Yo peye kòb. Gen ki fè chiriji. A di lè yo fè chiriji a, sa te konsa, yo koupe yon pati, epi yo rekole l, epi li vin tire. Ou la, li vin tire sa yo kòmanse sòti. Moun ki gen kòb yo, lè yo fin fè l, fi a te mèt gen 80 an, ou wè l sanble yon timoun 15 an. Paske li vin tire. Men apre yon ti tan ankò, menm lobèy la rive ankò. Bondye beni w! Alelouya! An nou di alelouya! Alelouya! Men lòske ou viv byen avèk frè w, avèk sè w, ou santi w an jwa. Ou wè lè m fè yon bagay pou yon frè m, pou yon sè m, m santi kè m kontan. M santi m ap viv, m santi m an jwa. Paske m fè yon bagay Bondye mande. Donk li di kite ofrann nan. Pa vin depoze l. Al rekonsilye avan. Kèlkeswa plas ou jwe nan asanble a, si w gen rankin, ògèy, jalouzi, li p ap itil ou anyen. Nou youn dwe konprann lòt, paske nou chak ki la, nou se yon moun. Bondye beni w. Men lè w fin konprann youn avèk lòt, lè sa a, ebyen w ap wè lapè, lajwa, w ap wè benediksyon k ap devlope la lakay ou. Sentsèn nan, li se yon okazyon de jwa. Se sa k fè kè w dwe kontan. Ou pa ka gen ènmi avèk moun pou w ap vin pran sentsèn. Ou pa byen avèk frè w la, avèk sè w la, avèk pwochen an, epi w ap vin pran sentsèn. Kisa sentsèn nan reprezante? Li reprezante kò e le san de Jezi Kris. Se sa k fè kè w dwe kontan. Donk maten an, byeneme, padone frè w avèk sè w la. Se vre, li ka di w yon bagay, li ka fè w yon bagay. Men w pa bezwen kenbe sa kòm yon leson. Hein? Nou konn Ayiti yo bat pakè anpil, pa vre? Hein? Gon ti leson yo di, ti lala rap, kòman? Ti lala rap, Gen timoun ki konnen li pa menm ka li bagay la menm. Men li kenbe l la, l chante l. Hein, ti lala lave, hein? Lave de patat, hein? La petite Lili, la petite Lili lave, hein? Vava, a lave lòt. E chante yo chante l. Lè pwofesè a rele, vin resite. E pa, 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 rapid. Li pa menm bezwen gade menm. Lapè Bondye avè w. Donk, byeneme, ann nou viv byen youn ak lòt. Ann nou youn respekte lòt. Lè gon bagay ki pa ale byen, menm jan Bib la di, rele frè a, rele sè a, pale a, pale a, pa fè sèvitè yo soufri. Si gon reyinyon, pa egzanp, te gen reyinyon vandredi an, ou ka gon pwoblèm ou pa ka vini, se byen. Men ou rele ou fè konnen ou pa ka vini, paske nan travay la ou fè l. Poukisa w fè l? Paske w ap jwenn yon ti kòb. M ap poze yon kesyon, asanble a kesyon sa a. Lajan avèk sali, kiyès ki gen plis valè? Non. Lajan. Non. Non. Lajan avèk sali, kiyès ki gen plis valè? Non. Sèl mwen ki di non. Pastè Tedor ka di non tou. Bondye beni w. Paske li konprann, si l di non, l konn poukisa l ka di non. Fò a ki ka di non, si l di non, l konprann. Lidè yo ka di non. Paske yo konprann poukisa yo di non. Paske si se te nan travay ou te ye, ou pa t al travay, ou t ap rele patwon an, patwon m p ap ka vini non, tèl pwoblèm, tèl pwoblèm. Oubyen si ou pa rele l, ou pa vini, lè w ap vini, w ap vini ak yon papye ki sètifye, men ki rezon ki fè ke w pa t vini. Byeneme, gras la bon, men yon lè gras la ap fini, gras la ou fè sa w vle. E sa k fè, gen anpil moun ki di nan gras la ou fè sa w vle, men anndan gras la gen lwa ladan l. Ou pa t vin nan reyinyon an. Ou ta rele, ou ta di men pou ki rezon, men pou ki rezon. Ou pa di an. Nou pa di w pa pran sentsèn tou non. Sa nan ou menm. Bondye beni w. Nou kite w avèk volonte w. Paske Labib di, zwazo a nan men w. Si l mouri si l vivan ou konnen. Sa k fè Bib la di, Papa, pitit la p ap manje pil sitwon l yo. Epi se dan papa a ka. Non, pitit la k ap don k ap si. A di chak moun ap peye pou sa yo, e ou menm k ap travay kontinye pa dekoura, paske Bib la di, si ou travay, ou fè travay ou byen, yo pa rekonèt sa, w ap touche pou sa ou fè a, men moun nan p ap jwenn anyen. Ò, si gen plis moun ki ta enterese, w ap jwenn plis toujou, men sa p ap di poutan w ap pèdi ou menm. W ap sove. Se moun nan k ap pèdi. Donk maten an, n ap kite w la. Nou swete ke ou gen lespri de rekonsilyasyon nan ou menm. Pa enmi avèk moun. Pa boude avèk moun. Pale, dyaloge, di sa k pa fè w byen an. Men lè w fache, ou move, e ou te gen sa nan men w, ou remèt li, ou pa la ankò, ou ale, kiyès k ap fè travay la? Bondye beni w. Isi a tout moun gen posiblite pou travay. Men nou vle pou travay, travay, kòman m te di? Selon kisa? Travay? Nou bliye vèsè a wi. Kiyès ki ka ban m vèsè sa a? Nan 1 Korentyen, m p ap di Korentyen konbyen? Vèsè? Vèsè 10. Bondye beni w. Ou gon prim nan men m tande. Èske w la byeneme? Se pou nou travay selon kisa? Fondasyon an. Fondasyon an fèt li fèt deja. Tout moun k ap vin travay yo, travay selon fondasyon an. Epi avèk sa n ap avanse vè lavan. An nou kanpe.